Easy J. B.I.B. baby. Sablonda. Kèt mesye. Moman sa, se yon moman pou nèg relax yo la wi man. Paske lari a la, kèk jou m pa met kò m deyò nan lari a la, fò m ta al ravitaye pou m wè sa k ap fèt nan lari a. Dlo nan kanari, s on bon dlo k enpòtan k pa kenbe kras. Chak gout ki tonbe anndan m li netwaye m e l pase swaf mwen. Pye mapou rasin nan pwoteje tè a kont ewozyon si w gen jaden bò rivyè. Yon long weekend, ou pa chita w ap travay, ou konn sa m ap di w la, donk ou oblije al yaya kò w deyò. Ya l ap pwoteje l kont dlo k ap desann. Se pye bwa k atire gwo lwa e l kenbe frechè ya. Yo rekonèt enpòtans yo, fòk nou ba yo valè. Oblije al fè sa la paske gen vye zanmi deyò a la ou pa janm wè menn nan moman sa. M oblije al wè, m oblije met kò m deyò al gade. Ayy! Kò m la. Gad yon nèg m pa janm wè menn, sa gen lavi. Kòman yo ye frè? Nèg ap fè vant. Ah monchè, ou kontre menn. La, nèg ap bouje. Non, m ap byen pase menn. Kòman nèg yo papa? Ah monchè, ou konnen nèg poze menn. Kòman aktivite ye, tout bagay menn? Ah menn, nou pa ka fè fò. Monchè, monchè, sa k pase menm? Ah monchè, ou konnen nèg ap mache la menn. Nèg ap fè ti pwomne, ti mache. Bon, ou konnen. Se wikenn, nou pa ka rete kwense kò nou anndan yon kay sèlman, fòk nou pran lari. Lè si n pran swen tout sa k anndan peyi a, anpil bagay n ap fè. Depi se sa k lakay nou nan je n san toujou kaye. Men lè l sòti lòt peyi nan je n san toujou kache. Avèk pye banbou n ka fè laye, n ka fè panyen, pye bwadchèn ka fè tchala. Blòdè k rele Pè Tcholo a menn. Kòman m pa konn Pè Tcholo? Atis, atis Pè Tcholo menn. Atis? Atis bon bagay. Yo ta voye chache yon atis e Pè Tcholo ta jwenn pou atis. Kòman sa? Misye la krè l konn kenbe menn. Misye pwofesè l te Ayiti, pwofesè matematik wi frè. Yo, ou genlè pa konn moun menn. Foli menn, misye gen foli atis, misye wè tout moun youtubè li gon foli youtubè, misye pa konn anyen vre menn, misye pa atis menn. Gen rimou wi menn, nan sa wap di an wi menn. Men bon, banm di yon bagay, banm di yon bagay. Kòman yon moun atis? Ya, se ou kap di m map tande w menn. Non, paske banm di w ou pa ka di Pè Tcholo pa atis menn. Misye pa konn sa lap fè, misye son foli l genyen menn. Misye son foli youtubè, misye pa atis vre. Non, monchè. An foli youtubè menn. Wi menn. Misye wè tout moun sou rezo sosyo, misye bezwen parèt nan kamera. Bon, banm di w yon bagay. Aprann ankouraje yon jèn parèy. Anpil, anpil, anpil menn. Mwen menm ki ipokrit la menn. Ou ipokrit, banm di nou, banm di nou, aprann ankouraje jèn ayisyen. Ou pa wè de nos jours, ou pa wè tout jèn kounya la lage yo nan kidnaping, nan fè deal, nan dwòg, rezon an, lè ke jèn nan si l antreprann yon bagay, nou ap blaze l, nap di ke l pa sesi, l pa sela, kounya la, li ka fè l wi, men li wont, li panse nou pral kritike l. Aprann ankouraje jèn. Ah monchè, wi m ka ankouraje yon moun k ap fè yon bagay ki bon, men m wè misye se yon foli l gen, yon foli atis, mwen omwen misye ta toujou al kenbe ti bout lakrè li, bay konesans monchè. Monchè, sa w ap di an ou pa konnen. Ou pa konn sa w ap di an menm. M pa pral nan tout depale anpil ansanm avè w paske nou menm se sèl sa nou la, nou pwòp. Ah monchè, kòman petèt ou gen dwa konn jwenn kèk bagay nan men Pè Tcholo, men mwen m pa konn jwenn anyen nan men misye, men m pa. Gade yon nasyon mesye, ou pa wè de nos jours, ou pa wè eta peyi nou, ou pa wè eta peyi nou, peyi nou fin kraze, brize, rezon an, jèn nan, li te gen dwa al vann dlo pou l viv, li te gen dwa al fè yon komès la, men li konnen si l fè l, nou pral kritike l, n ap di o, ou pa wè sa entèl fè, e sa sèlman nou pwòp. Wi, men m ka konprann sa w di a, men omwen lè w pran ka Pè Tcholo menm nan. Sa ok, pa gen danje papa. Oh, ti mesye, sa gen la ti mesye? Oh, m pa wè nèg yo menm mesye. Atis la menm. Dat m pa wè atis la, bon m fon kich avè w menn. Mesye, m pa wè nèg yo menm non menn. Se, ban m fon foto avèk atis mwen mesye. Pè Tcholo. Chaje mesye. Telefòn nan fè m la, genlè pa vle m fè afè a. Ah, ban m fon foto avèk atis mwen. Sa m pral lage l sou pis la. M pral lage atis la. rasta. Men atis la monchè, dat m pa wè atis la. Atis se m pa ka pa pran kich sa mesye. Atis pa m. Sa k gen la menm? Oh monchè, m toujou ap swiv ou sou rezo a wi. Bon bagay m wap fè man, fè moun ri. Ou konn tout bagay, ou konn tout bagay gason pa m. Ou konn, nèg la ap avanse. Kenbe la, kenbe la. Nèg la ap avanse. Zolo, banm di w. Kenbe la man. Banm di w, bagay misye, misye ipokrit misye ye. Mal. Sa w di la? Mal li ta pale. Se pa de mal li di ou gen foli youtoubè. Se sa di ou gen foli youtoubè. Ou wè moun antre nan domèn youtube, ou gen foli, ou pa menm konn sa w ap fè a menm. Di sou sa m ta fè a. Ou wè misye ipokrit, ou wè m pran je m m ap gade misye. Ey! Ipokrit. Mwen menm ki ipokrit la? Ey, ban m di w bagay, ban m di w bagay, ban m di w bagay. An? E nan nivo sa w rive la menn? E nan nivo sa w, kòmsi w ap fè m fè foto ansanm avè w? Monchè, mwen mwen telefòn nan, papa. Misye ap mwen retire vye bagay sa monchè. Siprime bagay wa sou bagay mwen monchè. Misye genlè byen frekan monchè wap fè foto. Ey banm di nou bagay. Sètifye ke misye siprime, fè misye siprime. Siprime, siprime foto. Oh, gade misye. Ipokrit. Siprime bagay wa sou telefòn ou an papa. Fè misye siprime video a. Ey, banm esplike nou, banm esplike nou bagay. Fè misye siprime video a, foto a. Tcholo. Ipokrit, ipokrit karesan. Ou tap pale nèg la mal. Hein? Kou l wè m nan, kou l wè m nan la kounye la pou li di atis la. Hein? Retire, retire foto m sou la wa wa. Pale moun nan mal wi epi nou byen bezwen. Ey banm di w bagay, banm di w bagay zanmi m. Ipokrit. Ou wè ayisyen an, nou pap janm ka rive lwen mèt la. Jamè. E peyi nou pap janm ka chanje. Paske banm di w, lè w ap gen jèn nan mèt la, k ap avanse, k ap fè efò, epi kounye a w ap denigre l mèt la. Epi jodi a la kounye a ou rive la kounye a w ap di m vin fè foto avè w. Gad figi misye mesye. Ipokrit, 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 ipokrit. E kisa ap chanje menm? E lè vakabon an non menm. Ipokrit. E pa fè ti bagay sa ankò non blòdè. Ipokrit. Gade misye. An nou bay valè a sa k.